Gen menm. Bon zanmi, ou papa. Gran gou. Sa k genyen mafya? Nèg poze men. Kòman fè grangou men? Èske m grangou men? Kòman m fè grangou? Yo, mwen m grangou tou wi baz. Mwen wè avèk videyo sa m ap gade la baz, li plen vant mwen men. Yo, wè, gade pou wè. Yo, gon videyo m ap gade sou Facebook la, bon mwen epi nèg sou bagay Frantzso 609. Bon, m sou Bon, e sou chanèl sa m ye menm baz. Frantzso 609 baz. Yo, non sa move. Wè, e pa grangou m pa grangou tou non men. Men depi maten yo m sou YouTube lan baz, m ap gade, yo m pa santi grangou an men. Frantzso 609. Ou wè dènye ti bout sa w gade, ou gen, ou gen, ou gen, wè, asirèman ou pa grangou ankò. Non, m pa grangou. Sa m ta di monchè. Non, m pa grangou. Yo, ann kite pri an pran kantik men. Kòm e patnè m ou ye men, kòmsi la men, yo, e patnè m ou ye, tout ti sekrè nou sanse pataje. Sitou ti sekrè bay gason men. Yo, m gon ti fanm baz. Ti fanm sa men, yo, li tèlman men fè kè m kontan baz. Fanm nan pa ban m lajan men. Li pa ban m ja. Ki ti fanm? Lè w ap di fanm nan pa ban m lajan. Yon ti dam ki ret anwo a men, li rele Stéphanie men. Wi a. E pa fanm sa k met nan kafe anlè a men. Alò ki kafe sa ap di la beze? Ki Stéphanie ap pale la be? Stéphanie ou konnen. Ki Stéphanie? Pa Stéphanie, pa Stéphanie sa k ret anlè a? Yon lòt Stéphanie ou konnen. Ou wè ti fanm sa men. Li sensè ansanm avè m baz. Li fidèl ansanm avè m. Patnè a men. Wè sa m di w lan men. Fanm sa tèlman ban m asirans baz. Mesye, mesye, sa ki la, sa ki la? Poze wi men. Ah, mwen lè w ap fè m bagay sa. Ah, ou fè koure men. Respè a monchè. Respè a men. Misye gen lwa sou li tou li menm. Ou fè koure. Sa ki la men? M pa konnen. Randevou m gen la e papa. Bagay avèk Stéphanie men. Stéphanie. Wi men, randevou m gen la papa. On vye kraze m pral fè la. Sa w konnen m pa gen kapòt men bagay misye. M pa santi. Gade, bon se sa m ap esplike a misye la men. E pè m pè misye, e pè m pè di misye sa e men. E pè m pè di misye bagay m ap tann e sa k fè m kanpe la e men. Mwen fou m ta foubi la. Misye renmen a fanm nan l damou. Ou damou fanm nan mafya? Men se Stéphanie wi men, yo fanm sa tèlman banm asirans men, li fèm gen konfyans nan li. Men se sa, sa kòmsi nan yon rèv m ye la. Epi tou yon ti fanm kap mache kouche a tout blòdè nan zòn nan, tout blòdè. Ti fanm sa ki yo kap tann yo nan kafe a. Mesye m gentan achte bag men, yo. Ou gentan achte bag. Weekend pwochen men m pral fiyanse. Ou mèt al bay Louki lakay la. Gon ti chen lakay la, la ki bezwen mari. Yo franchman men genlè sa map fè. Sa k gen mesye, n ap jere m kapòt la, hein. N ap tou fè krèy? Ou chwazi wi. Nan lè, nan lè, nan lè. Ebyen mesye, m pa gen lechwa non, pwoteje l mwen menm. Pwoteje l mwen. Respè, respè. Ann tou ale men. Pwoteje l mwen mesye. Pa fin avè l non. Non, stop, stop.